Yo te konn di m sa cheri m pa t kwè. Share live lan. Bonjour Sony. Montréal. M sezi pou nou moun Montréal. Jodi an, premye jou, premye jou atelye Ziggy an. On pakèt moun Montréal, tout lajounen, k ap di Ziggy, Ziggy je t'aime, Ziggy ceci, Ziggy cela. So se jodi an m t ap gade vre si tout je t'aime nou yo nou konn ap di m lan, yo te gen valè. Tout je t'aime nou te konn ap di m yo vrèman, yo te gen plas yo. E jodi a m te bezwen wè sa vre. Mezanmi moun Montréal, non. Non. M apèn sot nan studio an la. So, tout moun Montréal ki te gentan ekri m, ki konfime avè m ke y ap la, y ap sesi, y ap sela, m pa wè, m pa wè pèsòn. Pèsòn, pèsòn, pèsòn. E le pire dans tout ça, gen moun ki pa menm oze kòmsi pran telefòn yo pou yo ta rele m, paske dayè yo gen nimewo telefòn mwen, pou yo ta di m, Ziggy, eskize, je suis mal pris, m pa ka vini, vwala, vwala, vwala. Nothing. Nothing, mezanmi. Wè, jiska prezan, m avèk costume de danse mwen. M pa wè pipirit nan Montréal. Mezanmi, moun Montréal, rele sou nou, rele sou kò nou, mezanmi. Rele sou kò nou. Moun Montréal pa aprann renmen, pa aprann apresye. Moun Montréal pa bay moun Montréal parèy yo valè. Moun Montréal. Moun Montréal. Franchman, yo p ap di m nou te bliye Sony, m pa pran oh my God sorry w lan, Sony si w te Montréal, se ke sa fè kaziman 2 3 semèn ke m mete yon anons ke à l'occasion de mon anniversaire, m pa mande moun kado, m pa mande moun kòmsi vin, m pa konnen. So men si n ap di nou renmen m, nou sesi, nou sela, donk se moman opòten an, nou renmen m pou nou pwouve m li. Renmen, renmen, renmen se tankou, renmen se tankou, se tankou lafyèv. Lafyèv pa ka sere nan dra blan, mezanmi. Si w renmen m tout bon, fò w pwouve l. Se pa kontante yo, se pa jis kontante yo di, m renmen Ziggy, m renmen Ziggy, m renmen Ziggy, m renmen Ziggy. Wi, nou renmen m, but at the end of the day, fòk nou pwouve, se pa jis di l. Lè nou wè m nan lari, kòmsi pou nou fè bèl katèl avè m. Hello Limena, nou tout gen nimewo telefòn mwen. M pataje l avèk nou tout. M pataje li, m pataje, m pataje enfòmasyon an avèk tout kontak mwen genyen Montréal yo. Nou tout sou paj mwen, nou konn tout zen Ziggy ap regle. Nou konn tout sa Ziggy ap fè. Men mezanmi, men mezanmi, jis pou nou sipòte, jis sipòte, ankouraje. So, m te bezwen kòmsi wè l. M te bezwen wè reyalite an vrèman. Like, tout moun ki di, oh, jan m renmen Ziggy, jan Ziggy sesi, jan Ziggy sela. Manti, foutèz. I mean, se bon van pou al Lagonav n ap ban mwen, se devan n ap mete m. Ou wè sa m di w lan? Donk, apati de jodi an menm, Oh ben, Esther, je te jure que je suis pas mal, pas mal déçu. Bon, nòmalman, se 3 jou, 3 jou d'atelier. Donk, rete demen, si Dieu veut ke nou gen folklò. Jodi a, nou te gen afrobeat avèk relaksasyon. Donk, dayè, mwen jis pwofite okazyon pou m remèsye Solé, la troupe de danse Solé, ki te fè deplasman, ki te la. Melissa, thank you so much. Junior et autres ki te la. Mèsi Greg, mèsi. Rousseau ki te la ansanm avè m. Apa sa, donk se sa ki pou pwouve m kòmsi se moun sa yo sèlman m genyen. Se moun sa yo ki sèlman m genyen. Donk tout moun k ap di yo renmen Ziggy, yo renmen sesi, yo renmen sela, tout se nan, tout se, kòman yo di bagay la? Se nana nini oubyen m pa konnen, I mean. M pa konnen kòmsi, m p ap di betiz, m p ap di betiz, men franchman, pou jan m santi m la, m santi kòmsi pou m ta alèz, son, bon, m pa ka di moun betiz, wè sa m di w lan, pou m ta santi m alèz, son pakèt pawòl pou m ta di. Pakèt pawòl nan sans ke, mezanmi, Si m ta fè, m te di m ap fè yon spesyal, yon spesyal kote m pral griyen kò m, m pral met kò m toutouni. Ou konprann? Met kò m toutouni, ret toutouni, m ap fè cho sesi, cho sela, sou gran bagay, lè sa a, wi nou t ap wè tout moun ki t ap vini. Men lefètke m chwazi fè yon bagay ki sosyal, ki ka bon pou sante enteryè w e sante fizik ou, m pa wè yon moun, m pa wè yon moun mezanmi. Montréal, moun Montréal, fanatik Ziggy yo, nou di nou fanatik Ziggy, nou renmen Ziggy, se la pou nou pwouve ke kote nou renmen Ziggy an. M fè eksprè, mete piblisite an, mwen lage l, m lage l sou paj mwen, m pibliye plizyè fwa. So, anpil moun ekri m, oh wi Ziggy m ap la cheri, bagay, m ap vin ba w sipò, m ap vin ba w love lan. Lagèt. Nobody comes. Yo, sa l ye la? Salut Sabrina, salut Sabrina, Sony, Sony. Ou pa ka konprann fistrasyon m. Salut Julina, so, m ap salye tout moun ki anba live lan. M ap salye tout moun ki swadizan, paske finalman m ap di, tout moun k ap swiv lan, tout moun k ap di yo renmen m lan, tout se yon bann ipokrit. Tout se yon bann ipokrit paske si nou te renmen Ziggy vrèman, jodi an, m pa t ap jwenn 2 grenn moun, 3 grenn moun, 4 grenn moun nan yon atelye ki swadizan di, ki gen prèske 3 semèn ke m ap pibliye sou Facebook, m ap pibliye sou gwoup WhatsApp, ke m rankontre moun nan lari, ke m rankontre moun nenpòt kote, nan magazen, tout kote. Mwen fin ba w love lan, premye bagay mwen fè, mwen di, j'organise un atelier à l'occasion de mon anniversaire, m ta renmen ke w la, kòmsi vin ban m sipò a, vin ban m love lan, vin nan sa Ziggy. Tout moun di, oh ok cheri, voye enfòmasyon pou mwen. M pa janm ezite fè l, m pa janm ezite fè l. So m toujou pran le soin m fè l. But, kisa k sòti? Zewo. Zewo, zewo. M pa wè youn nan moun mwen konnen, m abitye avèk yo deja. Non, pa sou, cheri, I mean, mwen tèlman fristre, se si ke se premye fwa kòmsi m santi m nan yon sitiyasyon konsa. Imajine ke ou lwe yon lokal pandan 3 jou. Ou lwe yon lokal pou 2 zè. Yo, se avèk lajan ki sot nan pòch mwen. Se avèk lajan ki sot nan pòch mwen. Si, lè m te lanse bagay lan, tout moun te di, ah, ben, écoute, Ziggy, tu sais quoi, vendredi c'est un jour qui est mal choisi, on pourra pas. M t ap di, ok, donc garde. M t ap rele mèt lokal lan, m ap di, e, m ap deziste pou vandredi, ok? M ap deziste pou non, pa sou, m p ap di betiz, but, yo, franchman. So, non, serye, m p ap di betiz, men kòmsi mwen fristre, mwen fristre paske, imajine w, 9 jiyè se te anivèsè m. 9 jiyè te anivèsè m, anpil moun pran le swen ban m de bèl swè, de bèl swè ki p ap janm reyalize, de bèl swè ke pa gen okenn moun sou Facebook k ap ede m reyalize yo. Pa gen ankenn, ankenn, ankenn moun k ap ede m reyalize yo. Men pandan se tan, nou pran le swen, nou ban mwen yo, nou ban mwen yo, nou ban mwen yo, nou bonbade m. Facebook mwen bloke 9 jiyè tèlman nou ban m swè. Ok, mèsi. I mean, Ayisyen nou fò ladan l, nou fò sou lekriti, nou fò sur la parole, men an matyè daksyon nou zewo. An matyè daksyon nou zewo. M ap di sa ankò, I mean, m konnen ke gen moun ki ka fristre sou sa m ap di an, ke tout moun ki swadizan di e fanatik Ziggy nou ye, e pa vre. Nou pa fanatik Ziggy, se vre. I mean, se yon bann ipokrit nou ye, se jis paske nou bezwen renmen wè lè Zibi ap vin la, vin fè tilititi, vin fè sesi, vin fè sesi, vin fè sela, ou kòm jan lòt yo konn di tou, Ziggy ap vin fè makak, donk e lè sa nou renmen l. Donk men sinon, nou pa gen okenn santiman pou li vre, paske si nou te gen santiman pou li, nou t ap ankouraje l, nou t ap ankadre l, nou t ap ede l, nou t ap sipòte l, nou t ap kenbe men l pou n fè l mache. Ou wè sa m di w la? Donk, lè nou di nou swadizan, tu sais pourquoi personne n'est venu? C'est parce que tu fais quelque chose de bien et qu'on trouve aucun point à critiquer. Egzakteman, Esther, egzakteman. Sa m t ap fè an, atelye an, wi, se pou mon bien, men se pou le bien aussi de la communauté. Se pou le bien de moun ki swadizan di yo fanatik mwen. Egzanp, yon workout, yon atelier de danse avèk workout, relaksasyon avèk meditasyon, li bon pou byennèt fizik ou, konsa tou li bon pou byennèt moral ou. Imajine w n ap viv nan yon peyi kote 80 moun ladan l, 80 pousan moun nan peyi an, yo sou depresyon, yo fristre, yo gen tout maladi. Antanke Ayisyen, ou pa gen manman, ou pa gen papa la, ou lage nan peyi an la, ou pa gen zanmi. Se the best moman pou reyini avèk Ziggy. Par le biais de Ziggy, ou t ap aprann, ou t ap fè yon nouvo zanmi. Par le biais de Ziggy, par le biais de rankont lan, ou t ap rankontre yon lòt moun, ou t ap tande mizik, ou t ap enjoy, ou t ap danse, ou t ap swe, ou t ap bliye yon pwoblèm ou te genyen kèlkonk. No. Ban m bèl espwa. Oui, Ziggy, on va être là, on va venir te supporter, on va ci, on va ça. Foutèz. Personne n'est venu. Merci Montréal. Merci Montréal. Exactement. Ayisyen pa konn ankouraje. Yo pa konn ankouraje. Yo pa ankouraje nan anyen. Nan anyen ditou, ditou, ditou. Yo la sèlman, yo la sèlman pou yo ba ou bèl booster. I mean, si w di w ap fè yon bagay, premye moun ki kanpe avè w, wey, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm. Lè jou a rive cheri, chache tout mwen menm, mwen menm yo cheri, dans le cul. Pèsòn pa met pye. Pèsòn pa met pye. I mean, kisa sa vle di? Kisa l vle di? Kisa l vle di? Wi, wi, m konnen si m t al fè l Brooklyn, m t ap gen anpil moun. Men, ann pran le ka, ann pran le ka, mwen m ap viv Montréal. Wi, gon ekspresyon ki di, nul n'est prophète dans son pays. Nul n'est prophète dans son pays, mwen dakò. Men, si nou di nou renmen m, I mean, mwen rive nan yon faz ke mwen di moun lakay mwen, m pa ka mache nan lari ankò, m pa ka mache Montréal, tout kote m rive, Ziggy, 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 mwa, Ziggy, Ziggy, m fè foto avè w, Ziggy cheri, Ziggy, jan m renmen w. Wi, yo renmen m. M toujou pran le swen, depi yon moun ou rankontre m, ou ban m love lan, m ba w love lan, m chanje nimewo avè w. M pataje l avè w. M konnen nou tout anba live lan la. Fanm kou gason. Nou tout te di, oh Ziggy m ap vini. Gen moun ki menm di m ke m ap vin a manman m, m ap vin a bèlmè m, m ap vin a mari m, m ap vin a mennaj mwen, m ap vin a tout kote yo. M pa wè yo. Chèche yo, m pa wè yo. Edwidge, Edwidge m ka konprann ke ou pa t ap vini. Imajine w, demen si Dye ve, nou genyen atelye fòlklò. So nou gen 3 tanbourinè nou peye l deja. Pou plezi nou, pou nou fè nou plezi. Paske se fèt mwen, se konsa mwen te vle fete. Nan amoni, nan anbyans, nan fè moun danse, fè moun transpire, fè moun chanje lide, fè moun rankontre avèk fè moun fè de nouvèl konesans, de nouvèl rankont e tou. Kote yo? Kote yo? Pandan se tan, pandan se tan, si on lòt moun ap sot lòt kote, nenpòt kote an, yo di y ap vin fè on kaka Monreyal, nou tout ap vini. Nenpòt moun nan ki sòti nenpòt kote, nenpòt kaka l ap vin fè depi l di l ap vin Monreyal, li sot on lòt kote, nou tout ap pot tèt nou tankou on bann soufrisken. Nou tout ap pot tèt nou. Men, kòmsi menm ki nan Monreyal la, m pa gen okenn valè. Egzakteman, egzanp ankò, pwomotè, sesi sela, y ap fè on pwogram, yo p ap janm pran Ziggy. Men pandan se tan, lè w nan on pwogram, tout pwomotè ap vin, yo, bòs mwen, bagay sa yo, mwen renmen sa w ap fè a, mwen renmen desi e la. Pandan se tan, lè w bezwen on afich, yo p ap met Ziggy. Non. Non. Èske li konnen m pa konn sa m ap fè an? Èske li fè m pa ka fè l? Èske li fè m pa fè l byen? Èske m pa vo lapèn? Hein? Èske m pa vo lapèn? Yo, franchman, men, m pa vle jeneralize, m pa vle jeneralize le cas, men franchman, kòmsi mwen desi. Desi konplètman de moun ki swadizan di fanatik Ziggy. Fanatik Ziggy, j'en ai pas. Fanatik Ziggy, I mean, m ap gade 3 jou atelye sa yo, I mean, si l pase kòm on desepsyon, on echèk total kapital, je vous garantis guys, mwen menm m ap kite Facebook lan. Mwen menm m ap, bon, m pa di m ap kite rezo sosyo, m ap toujou itilize YouTube mwen pou m lage vlog mwen, pou m lage seri m. I mean, vu ke sa, lè li sòti sou rezo YouTube, tou depan de jan sa ye, m ka rantre lajan ladan, m ap fè l. But m p ap bay ankenn moun plezi pou granmesi ankò, paske nou twò mechan. Nou twò mechan. Menm nou menm k anba live la, k ap cheri, Ziggy cheri, Ziggy sesi, Ziggy sela, cheri, dans mon dos, se nou k ap tiye m ankò. Menm nou menm nan k ap ankouraje, Ziggy cheri, Ziggy danse pou mwen, Ziggy sesi. Wi, nou tout ap vin chita devan ekran telefòn nou, devan tablèt nou, devan òdinatè nou, n ap gade Ziggy k ap fè makak. Kou Ziggy di l ap fè on pwogram, on spektak, on dis, on dat, nou tout chita lakay nou cheri, n ap kwaze pye nou cheri, n ap di, ah, ah, se afè kaka. Men non. Men non. Paske Ziggy ki la, Ziggy ki la, Ziggy an s on zanmi, Ziggy an s on frè, Ziggy an s on, m pa konnen, tout sa nou ka rele l. Tout sa nou ka rele l. Ou wè sa m di w lan? I mean, e pa nou ankò pou ap detwi m. I mean, lè nou reyaji konsa, se detwi nou detwi tout sa ki nan mwen menm. Lè nou reyaji konsa, se detwi nou detwi tout rèv mwen, tout potansyalite m, tout kapasite m. Èske m pa vo anyen? Èske m pa vo anyen? Èske kòmsi, si ti sa m pa ka reyalize, se si ke m pa ka mete nan tèt mwen, m pa ka mete nan tèt mwen ke m ka reyalize yon bagay ki a pli gran echèl, yon bagay ki a pli gran anvègi. Donk si ti sa, yon senp atelye de 3 jou, ki pa menm koute chè, 25 dola une journée, ou 3 jou pou 60 dola, tout moun kouri. Enben, Ziggy sa menm, yon bann malerèz ki zanmi m nan. Yon bann malerèz ki zanmi m nan. Li te mansyone dènye live li fè an, li di, bon, ben, gad, m konnen gen anpil fanatik ki o Brezil, an Arjantin, Ozetazini, an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, pour ne citer que cela. Wi, nou pa ka vini, men nou ka kontribye d'une façon ou d'une autre. Menm si on senp mesaj. Ziggy, m konnen jodi an se premye jou atelye w lan. Je te souhaite succès, je te souhaite bonne chance, je te souhaite ci, je te souhaite ça. Nenpòt sa l te ye an, omwen m t ap wè ke gen moun k ap swiv mwen, gen moun k ap sipòte m, gen moun k ap ankouraje m. Pèsòn pa fè l. Pèsòn pa fè l. Jolina, bon, ke w kontan, ke w pa kontan, I mean, sa se ou menm. Ou wè sa m di w lan? Sa se ou menm. Ke w kontan ou ke w pa kontan, m pa ka met tout moun nan menm panye, men la, jis m rive nan yon faz ke fristrasyon m pèmèt mwen pale konsa. Donk, ke mèt dlo, ke mèt, lè m voye dlo, m pa mouye moun, donk moun ki konsène yo mouye. Donk, si w santi ke ou pa konsène avèk sa m ap di an, donk jis inyore sa m ap di an. Men m ap pale w an fonksyon de sa mwen veki. Paske, 3 semèn de cela, m lage bagay mwen an. M lage bagay la. Si m te fè l gratis, wi, m t ap chaje moun. Men, èske m ka fè vi m, m ap fè l gratis? E kontribisyon m te mande, se pa t kontribisyon pou m te manje. Dayè, tout moun ka wè sa, m pa gen pwoblèm manje. M pa gen pwoblèm lajan. M pa gen pwoblèm pou m viv. M pa t ap fè yon atelye pou m fè lajan pou m viv. M pa t ap fè yon atelye pou m fè lajan pou m manje. M pa t ap fè yon atelye pou m fè lajan pou m peye biznis mwen. Men, m te fè atelye an yon fason peye, paske lokal lan se yon lokal ki peye li ye. N achte dlo pou moun yo konsome pandan atelye an, se lajan. Nou rezève 3 tanbourinè, 3, 4 tanbourinè pou demen, si Dye ve. Se avèk lajan sa yo peye. Se avèk lajan. Èske, wi, Ziggy, m ta renmen fè l kòmsi gratis, ouvert au grand public. E menm si m te fè l gratis tou, yo pa t ap met pye. Paske se twò sosyal. Paske se twò pwòp. Men si m t ap fè yon bagay, m te di, ah, mezanmi, m ap tann tout moun, m pral mache toutouni, m pral griyen kò m, m pral griyen bouda m, m pral fè kaka. Nou pa t ap gen kote pou n met enpav. M pa t ap gen kote. Men vi ke mwen di dans le cadre ke m t ap pale fransè, m t ap pale sisi, ti, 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 bagay konsa. Non, nobody comes. Yeah, pa okenn moun pa vini. Konsa m nan.